Depi avanyè, Prezidan Biden jis fè yon deklarasyon kote li pral fasilite yon seri de nasyon ke li wè k ap antre ilegalman sou fwontyè Meksik a Etazini an, paske y ap ba l presyon. Li vle fè yo rantre legalman nan peyi an, l ap fasilite yo nan yon pwogram pou sa. Depi lè sa a, tout Ayisyen ki isi mande fou, Etazini pa bon, kote l ap mete yo, kote l ap dis, bagay la pa fasil, kilè bagay yo te fasil konsa. Mwen si pa ka konprann kòman fè ke lè pou yon Ayisyen ki isi, lè pou l pouse kò l sou moun ki Ayiti, l al nan fè foto, nan achte fake Gucci, fake Armani pou l fè wè, lè l achte yon boutèy kleren pou l fè foto voye wè, li kòmsi li moutre w ke Etazini an se paradi. Men kan pou l ta fasilite yon moun, yon fanmi l antre isi, se te pi gwo big deal, Etazini te gentan pa t bon, pa t gen travay, gen resesyon, yo voye moun ale nan travay yo. Ok, imajine w sa Biden t ap di an te vrè oubyen l pa t vrè. Kite moun yo aplike. Si w pa ka bay moun nan sipò, jis di l ke w pa ka ba l sipò. But kite moun nan aplike, kite l tante chans li. Paske, jan Ayiti ye la, si tout Ayisyen te ka al chache yon kote yo ka viv, yo kite peyi a bay gang avèk moun k ap fè politisyen, tout moun wè k ap fè peyi a eta sa. Kounye a l ta bon, youn ta touye tèt yo, youn ta touye lòt. Apre sa ke nou ta gon ti souf, mezanmi. Pa kouri dèyè grenn ayisyen, paske prezidan pa sòt, li pa egare. Si l pa t ka jere yo, li pa t ap ka di sa, si l pa t ap fè, li pa t ap di sa. Imajine w ke Etazini se yon peyi imigran li ye. Moun k ap fè wout, k ap fè tout vye travay sal, k ap netwaye ti granmoun, ou janm wè yon blan je vè t ap fè sa? Tout se imigran wi k ap fè yo. Mezanmi, yon ti kal lanmou pou frè nou mezanmi, m pa kwè ke lòt nasyon yo mete nan pwogram sa fè tout tole sa yo avè l. Jis si nou pa ka bay moun nan sipò, nou menm gen anpil nan nou pa menm gen sipò pou tèt nou. Si nou pa ka bay moun nan sipò, that fine, di moun nan ke nou pa jis pa ka ba l sipò. Men pa gentan fè bagay la tounen yon big deal, ok? Good.